Bonjou, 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 kijan nou ye? Men manzè Mona. Jodi a, mwen vin pote pou nou yon ti videyo trè spesyal, spesyalman pou moun k ap viv ann Ayiti yo. Ou menm k ap viv ann Ayiti, mwen konnen bagay la difisil pou anpil moun. Ou konn pa gen gwo mwayen nan men w pou w kwit manje a. Ou gen de twa timoun k ap kriye grangou nan men w. Men, kòb ki nan men w lan pa sifi pou w ta fè yon ti manje. Ebyen, jodi a m vin pote yon ti sekrè pou nou. Ban m di nou yon bagay. Mwen menm depi m rive bò isit Meksik, mwen pa jwenn mayi moulen. Mwen konnen anpil nan nou menm Ayisyen n ap pran pòz nou pa vle mayi moulen, nou p ap manje mayi moulen. Men m p ap ba nou manti, mwen depi nan peyi m te renmen ti mayi m, m p ap manje l chak jou. Men m renmen ti mayi moulen m. O o! Ee m debake isit timoun, m pa jwenn mayi moulen, m pa jwenn ble. O o! Pa gen pitimi. Sèl sa n ka jwenn nan sa k te nan peyi nou an, diri. Hehe! M pa janm sezi konsa. Kounye a m di kòman m pral fè pou m ap manje diri 7 jou sou 7? Rete. Bon mezanmi gade eta mwen, m deja tankou moun ki, tankou yon pat ki gen bikabonat ladan l tèlman m anfle. Epi tout jounen pou m t ap chita m ap manje diri. Hee! M di non, sa pa ka fèt. Fò m manje lòt manje. E m poko abitye avèk manje meksiken yo, yo pa twò gou nan bouch mwen. Yo pa konn sa k rele mayi moulen timoun. Men, poutan, yo kiltive anpil mayi. Paske, sa y ap manje yo fèt a baz de mayi. Pa egzanp, yo gen yon bagay ki rele tòtiya, se avèk mayi l fèt. Yo pa ka viv san tòtiya. Se avèk mayi tòtiya fèt. Men, mayi moulen, jan nou ap bat li pou n ap bat mayi moulen nou nan chodyè nou an, yo pa konn bagay konsa. Donk, sa vle di, yo pa gen mayi moulen lakay yo. M pa konnen pou zòn kote fwontyè ki gen, ki pi prè Etazini, tankou zòn Tijuana, Baja California, lòt kote ki pi prè fwontyè Etazini. M pa konn si yo gen mayi paske mwen pa nan al nan zòn sa yo, m poko janm vizite zòn sa yo. Men timoun, ti kote m ye a, nan eta kote m ye a, pa gen bagay konsa ditou. Donk mwen menm kisa m fè? M di ebyen oke, pa gen pwoblèm. Chans pou mwen yo kiltive mayi, donk m jwenn mayi a achte. Men, hee! Mayi a, yo vann nan, yo vann li, se pa pou moun al manje, bagay, se bagay pou yo bay poul, pou bay, bagay. Antouka m jwenn mayi. Pran ti mayi nou, nou lave li, met ti mayi nou sèch. Kounye a la, chak lè lide m di m manje mayi. Hee! Gon lè kote nan kay medam yo, fanmi m yo kote m ye a, lè yo vini yo jwenn y ap manje mayi, y ap mande m kote m jwenn mayi, m di sekrè pa m. Ebyen timoun sa m fè, mwen jwenn mayi, m pa jwenn mayi moulen, gen blendè nan kay la, gras a Dye bò isit gen kouran 24 sou 24, m achte mayi m, mwen blende mayi m. A nivo ke m vle l la. Men m pral moutre nou, sa se mayi an grenn. Donk, jodi an m anvi manje yon ti mayi moulen. Sa se mayi an grenn, n ap gade n ap wè mayi sa li blanch. M pa fasil jwenn jòn nan. M konn jwenn jòn nan wi. Men, kote m vin, m vin kite kay kote m te ye a, m vin abite nan vil la. Depi m rive bò isi an, mwen pa jwenn avèk mayi moulen, mwen pa jwenn avèk mayi an grenn jòn tankou sa nou gen lakay nou an. Men, m jwenn yon mayi ki blan. M di, m pa nan rans, se mayi l ye. E m p ap ba nou manti, m eseye l, li ban m bon ti mayi. Lè m pa konn jwenn mayi sa yo, m konn eseye fè mayi pòpkòn nan tou, mayi nou fè pòpkòn. Li trè bon. Donk, mwen menm, m vin, sa vin tou fè m dekouvri ke mayi moulen n ap achte lakay nou byen chè, ki di se mayi Miami an, sa nou renmen achte Miami an, li pa fèt ak mayi sa, ni li pa fèt ak mayi jòn lakay nou an, li fèt avèk mayi pòpkòn nan. Paske lè m blende l, li egzakteman menm jan. N a pral wè m pral fè mayi sa a pou nou, pou m ka montre nou kijan m fè mayi m. Epi, sa a m ap gen yon seri, m ap gen farin ladan l. Farin sa a m konn yon ti jan pase l nan paswa, m kite farin sa a sou kote, m fè labouyi pou ti gason m nan. Men, tou, mayi pòpkòn nan, lè m fè l, m pa jwenn farin nan, paske se yon bagay ki trè di. Ebyen, ti zanmi m yo, ann ale, m pral moutre nou kijan mwen fè mayi. Men mayi m, li triye deja, ou konprann tout bagay. Nou pral pase mayi a nan blendè. Ou menm, ou ta leve se sèl 100 goud ou gen nan men w, ou pa gen kòb, ok, ou gen sèlman 100 goud. Bat pou wè si w ta jwenn yon demi ti mamit pwa, kòm kounye a la, bagay yo tèlman di Ayiti, m pa konn kijan pri pwa a ye, yon demi ti mamit pwa. Ou konprann? Achte ti lwil. M si ke kòb ou pral achte yon ti mamit mayi moulen Miami nan mache a, l ap ka achte yon gwo mamit mayi moulen, l ap ka achte yon gwo mamit mayi an gren. Donk, pa gen kouran se vre. Men, si w achte gwo mamit mayi w, ou mete l la, lè yo bay kouran, ou tou blende li mete l la pou lè w bezwen. Ou pa pral blende l ak dlo, ok, se sèk jan l ye a la. W ap blende avè w, ou mete l la. Epi lè w ap kwit, ou pran ti priz mayi, ou bwase l anba a la pou timoun yo, menm si l blan, menm si se yon ti mayi moulen blanch. Pa mande Bondye si kay vwazin sou kote lakay ou a ta gen yon pye lyann pamye menm. Ou bon nèt! Ou gen 25 goud tou. Si w te deja, m ap konseye nou, lè nou gen yon ti kòb nan men nou, achte yon ti demi galon lwil, menm si w pa ka achte yon galon, achte yon ti demi galon lwil. Achte yon seri de ti bagay pou mete nan kay la, pou nenpòt sa w gen nan men w, pou w ka fè manje. Donk, si w deja gen mayi a, ou te deja gen ti lwil ou te kite la depi kèk tan. Enben nenpòt 25 goud ou soti ou achte 25 goud fèy, ou soti ou achte 10 goud fèy, 10 goud tomat, ou vin fè yon ti mayi moulen a fèy pou timoun yo wi. Enben ann ale, ban m montre nou. Ok, m pral blende l. Eskize m pou bri a, nou konnen depi w ap blende l pa ka pa fè bri. Donk, padone m. Men atansyon, veye l pou l pa blende fè tounen poud. Men la, n ap gade, li poko bon. Nou wè? Li poko bon. Paske m pral bay ti gason m nan manje ladan li, m pa vle l fè twò twò gwo grenn. Donk, m ap moulen l plis. Ok. M ap vide mayi a. Ok. Men mayi a. Men mayi. Kounye a la, nou pral lave mayi a. Ok. Ok. Nou pral lave mayi a. Apre sa, m pa retire farin nan nan sa, paske se yon ti bagay pou m te montre nou. Donk, mwen konn mete nan sa, n ap wè farin nan ap nan dlo a. Ok, dèfwa m konn met yon ti dlo. Lè m ap fè l konsa, m konn met yon ti dlo anplis. Paske lè m fini, m kite dlo m nan poze. Men pou sa, fòk ou achte mayi a, ou triye mayi a, ou lave l, mete l nan solèy, mete l sèch. Ok? Pou w ka fè sa. Paske ou kite li. Nou lave mayi a, ou kite l poze. Apre sa, ou pran amidon an ki anba, ou jete dlo a, ou pran amidon an ki rete anba. Ok? Ou pa gou paw timoun. Nou pa bezwen pral achte mayi moulen enpòte k ap soti nan peyi etranje, w ap pral peye byen chè, e kòb la pa menm anpil nan men w, ou pral achte l byen chè pou fè manje a. Men ni, m fin lave l, men mayi a, nou wè, la l pa sanble a poud ankò. Kounye a la, men dlo mayi m timoun, m pa ta, ide a se pa t moutre nou kijan pou nou kwit mayi, donk se sa k fè m pa moutre nou. M pa moutre nou etap, etap fri pwa, fri bagay. Se pa t sa ide a te ye. Ide a se te moutre nou kijan mwen menm, mwen fè mayi m pou m manje. Paske isit nan peyi Meksik, pa gen mayi moulen. Donk nou menm tou, nou kapab fè menm jan an, veye lè gen kouran, achte yon gwo mamit mayi, moulen l, mete l la, sere l nan kay la, blende li, oubyen tou nou pa oblije, nou kapab fòme yon kominote. Ayiti, gen anpil moun se an fanmi n ap viv oubyen nan yon lakou ki gen plizyè moun, nou kapab mete ansanm pou nou achte yon moulen e nou met yon ti motè sou li. Konsa, l ap sèvi tout yon kominote, l ap sèvi tout moun ki nan lakou an. Epi n ap fè bagay, nou pa bezwen gon bagay se pou mwen pèsonèl li ye. Se pou n aprann pataje timoun, aprann pataje, aprann viv avèk lòt moun. Sispann afè egoyis la, lè sa, l ap itil ou, l ap itil vwazen an, l ap itil yon lòt frè w ki ret nan lakou a, l ap itil tout moun. Men menm moulen sa a tou, oke, semèn sa a, e vwazin entèl, nou pral fè manba wi. Nou mete kòb ansanm, tout moun achte pistach. Nou mete kòb la ansanm, n achte pistach, n achte tout engredyan nou konnen yo mete nan yon manba. Nou fè manba, nou fè manba nou. E chak moun sòti avèk bokal manba yo, san ke ou menm ou pa t bezwen depanse 500 dola pou tèt ou, pou achte yon moulen, m pa konn konbyen l ap koute nou. Oubyen ou pa t bezwen depanse 200, 300 dola pou w ap al achte pistach, achte lòt bagay pou kont ou. Men lefètke nou konplete, l ap vin pi fasil, n ap ba li pi fasil. Oke? N ap retounen talè, lè mayi a fin kwit. Ban m pase ti kiyè ladan li, pou li kapab pa fè boul. Oke? Talè m pral montre nou timoun kijan mayi mwen ye, m pral fè pòf pòf. San m pa t al depanse konbyen mil kòb bay nan enpòte mayi. M jwenn mayi an gren, mwen fè mayi, mwen manje mayi. Ok timoun, men etap mwen t ap pale nou an. Sa se dlo a ke m te lave mayi a. Li poze. M ap jete dlo a, ok. M ap jete dlo a. M jete maksimòm dlo ki posib. Ok. Sa se amidon an ki rete anba. M pral mete l nan mayi mwen. Timoun men mayi. Kòman m ta fè chak jou pou m ap manje diri kole, diri sòs pwa, ou manje tout fason, plis ou rebite l. Lakay mwen m pa t konn abitye manje sèl manje chak jou mwen. Ok. Men mayi m timoun. Ou konprann? On bon vandredi konsa, ou frape on mayi moulen. Ok. M vide nan amidon m nan mayi m. Ok. M ap kouvri mayi m pou mayi m ka kwit. Ok timoun. Men mayi moulen m nan. Nou pa ka di m pa manje mayi. Pa vre? Men mayi moulen m nan. Ke m fè nan blender a. Ok. nou ka wè mayi m nan parèt on ti jan blanch pou mayi moulen. Sa k fè sa, se paske se pa yon pwa nwa ke mwen te bouyi, se yon pwa konsèv ke m te itilize. Donk se sa k fè li on ti jan parèt blanch, li manke nwa, antanke yon mayi moulen kole. Men, sa nou panse? M gen mayi, men ni. Kouvri li yon ti kras pou l ka fin kwit. N ap tounen nan yon lòt moman. Bon, ok mezanmi, jan nou ka konstate l, mwen te fin fè mayi a, m te montre nou kijan mwen menm mwen, ki fason mwen menm mwen fè. Jan m di nou, isit nan Meksiko, pa gen mayi moulen. Sa pa vle di yo pa kiltive mayi, yo kiltive anpil mayi paske yo manje anpil mayi, gon bagay yo ki rele tòtiya se avèk mayi li fèt, byen ke gen tòtiya yo fèt avèk farin de ble tou, men tou gen yon lòt bagay yo rele tamales ke yo fè avèk mayi, donk men son mayi ki fen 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 fen. Se pa yon mayi menm jan avèk nou menm ke jan nou konsome mayi a, se pa konsa yo menm yo genyen l. Donk mwen menm se nan fason sa mwen menm mwen twouve li te pi senp pou m te kapab jwenn mayi moulen pou m te kapab manje. Donk si ide a li itil nou, mwen konnen nou pa gen anpil nan nou ki pa gen mwayen, jan m di nou an, on kòb nou pral achte yon ti mamit mayi Miami nan mache, m panse l ap kapab achte yon gwo oubyen demi gwo mamit mayi, demi gwo mamit mayi an gren pou met lakay ou. Epi w ap veye lè yo bay kouran an, byen ke pa janm gen kouran, w ap veye lè yo bay kouran an, achte ti mayi a mete la, blende li mete la. Pa plen blendè a twòp pou pa brile blendè a, paske gen brile blendè tou wi. W ap mete yon kantite ke ou kapab kontwole nan blendè a, nan menm jan nou te wè m te mete yon ti kantite nan blendè m nan. Pa plen blendè a pou nou pa brile motè a, paske nou bezwen blendè a pou n kapab kontinye pou manje mayi. Si nou te renmen ide a, ale kòmante, di m ki eksperyans nou fè ansanm avèk li. Pataje pou anpil lòt moun kapab jwenn ide sa tou, pase anpil moun pa gen mwayen mezanmi. Gen moun ki pa vle manje mayi men antre nou mayi son bon ti manje li ye ok. Li gou wi. Lè m di nou l bon wi. Ki m ta fè ap manje diri chak jou? E pa mwen menm manzè mwen. Menm jan avèk ti pwovèb ayisyen an ki di, gen tout jan w manje manyòk anmè. Donk, sa se youn nan fason mwen menm pou m te manje mayi moulen. E m manje mayi moulen, moun la pa ka di m se pa mayi moulen m ap manje la. Avèk bon zaboka m ladan l, eni sòs sadin mwen. Ooh! Yon bon bagay. Ebyen ok timoun. Mwen remèsye nou dèske nou te ban m yon ti tan nan tan nou pou nou te gade videyo sa. M ap mande nou pataje, kòmante. Pa bliye fè anpil lòt zanmi w avèk fanmi w wè l pase li kapab itil yo pase gen anpil moun ki pa gen mwayen mezanmi. Gen anpil moun mwayen yo fèb pou yo manje. Moun nan gen 30 dola nan men l li pa wè kisa l pral fè. Jan m ap gade sou Facebook lan la m ap gade yon melon vann 1000 konbyen goud. M wè 3 ti mamit, 3 ti epi mayi nan yon bagay makèt ki vann 1000 konbyen goud. Men non mezanmi. Donk, manzè Mona, l ap chache pou nou. L ap chache mwayen ki pi senp lan pou li ede nou. Nou menm tou, ede m. Sèl fason w kapab ede m, se abòne avèk chanèl mwen an, ki se Ti Koze an Kreyòl. Renmen paj mwen an, ale al ban m yon ti like sou paj mwen an ki se Manzè Mona. Epi pataje l, fè anpil lòt moun pataje, kòmante e abòne tou. Se sèl fason nou kapab ede m. Lè nou kòmante, di m kisa nou wè, nou renmen, oubyen kisa nou pa renmen tou. Paske tout ti konsèy itil. Ok zanmi m yo, mwen renmen nou anpil, n ap rewè nan yon lòt videyo paske m fenk kare chache mwayen kijan pou m ede nou amelyore lavi nou. Ok, bye, n a rewè ankò.